Bonjou, bonswa ou menm k ap gad videyo sa. E se avèk tristès m ka di ke m ap met vwa m sou videyo a. E m ka di PNH pran kou, peyi Dayiti pran kou. E sa fè kèk tan ke peyi nou ap pran kou. E nou konnen nan operasyon ke lapolis t ap mennen nan Vilaj de Dye, ta sanble ke gen polisye ki kite po yo nan vilaj la. Ta sanble ke bandi ansanm ak tout popilasyon an e fè polisye yo kite po yo, plizyè polisye ta sanble kite po yo atè nan Vilaj de Dye, kite fanmi, kite pitit nan Vilaj de Dye. E pou mwen se kòmsi pou gouvènman an sa pa di anyen, bandi ap manje pitit nou, sa tris. Nou pral fè w viv nan kèlke ti videyo ki t ap flannen sou rezo sosyo a, kòman bandi ap triyonfe viktwa yo sou lapolis. Antouka, Jovenel tou ta pale sou sa. Nou pral fè w tande nan yon ti tan ankò kòman bandi ap triyonfe, ke yo pran cha lapolis. Bagay la di, bagay la rèd. E m ap pwofite di w mèsi tou ou menm ki gade videyo sa a, k ap gade l nan moman an, ou menm tou ki pa janm neglije gad videyo nou, ou menm ki toujou like, ou menm ki toujou pataje, ou menm tou ki rete konekte avèk chanèl YouTube sa a. Mwen di w mèsi, se sèl fason ke mwen kapab remèsye w, se di w mèsi. Mwen di w mèsi anpil, san ou menm, nou pa t ap la. Nou pral fè w swiv e sa k t ap pase jodi a nan Vilaj de Dye ansanm avèk Jovenel ki t ap pale nan vilaj la talè konsa. Epi pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Wi, jan nou sot di l nan operasyon ki te lapolis te gen pou fè nan Vilaj de Dye a jodi a. Ebyen nouvèl ki rive vin jwenn nou ke labandi nan Vilaj de Dye ta sanble mete atè kèlke polisye san ke nou pa gen chif la o total. Nan afwontman sa a, e sa ki pi grav la, sanble yo sezi yon cha blende pou polisye yo ansanm avèk lòt zam ke polisye yo t ap itilize. Anplis de sa, nan konferans de près prezidan an t ap bay jodi a, li ta fè konnen ke bandi yo, yo mèt kontinye, men yo fin batay deja. Li voye yon mesaj klè ba tout bandi. Li voye yon mesaj klè ba tout bandi yo nan konferans de près ke li t ap bay jodi a. Enben, nou pral fè w tande prezidan Jovenel ki t ap pale avèk kèk lòt imaj sou sa k te pase nan Vilaj de Dye e jounen jodi ki te vandredi nan afwontman ki te genyen ant bandi ak polisye nan Vilaj de Dye. Rete la, nou pral swiv avèk nou sa k t ap pase. Ti lapli, ti lapli, m pran cha, tande. Ti lapli, m pran cha. M pran cha, tande, ti lapli. Ti lapli, ti lapli, m pran cha, tande. Ti lapli, m pran cha. M pran cha, tande, ti lapli. E mesye yo nan Vilaj de Dye m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete balè zam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. Ak tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. Men anvan m kòmanse, nou konnen ke jodi, jodi 12 mas sa, gen gwo bagay ki pase nan Pòtoprens. Lapolis ki ap goumen avèk mèg mwayen ke yo genyen pou mete popilasyon an an sekirite, pou libere popilasyon an anba grif pwoblèm bandi. E malerezman, nou gen frè nou, polisye, ti frè nou, ki tonbe nan operasyon sa yo. M pwofite okazyon an pou m di paran viktim yo, manman yo, papa yo, madanm yo, kouzen yo, kouzin yo, ke kote m chita la a. Aprè afwontman an, kote kèk polisye te pèdi lavi yo, enben gen youn nan polisye yo menm ki te deside remèt tout ekipman ke lapolis te ba li, li menm fè konnen ke l ap gade si l p ap viv aprè polis. Ya, m bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m p ap viv aprè lapolis. Ou konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout bayonèt. M remèt yo tout. M ap wè si m p ap viv. M remèt yo tout materyèl yo nèt. Yo mèt pote l ba bandi kounya. Yo mèt bay al bay bandi yo l kounya. Mwen m pa bezwen l ankò. M bay vag. Bagay la grav antouka m di w mèsi n ap wè trè byento nan yon lòt videyo.